Bonjou, bonswa tout moun. Byenvini sou chanèl Vwa Ayisyen nan Sendomeng. Si ou poko abòne ansanm avèk chanèl la, n ap envite ou fè sa kounye a. Ou pa bezwen pèdi tan, paske ou sou bon bò a. Chanèl Vwa Ayisyen nan Sendomeng, li la pou enfòme w, oryante w de tout sa ki ap pase an Repiblik Dominikèn, tankou Ayiti. Kèlkeswa kote ke ou ye, ou kapab fè chanèl Vwa Ayisyen nan Sendomeng konfyans. Jodi a, nou pote tout sa ki pase an Repiblik Dominikèn pou ou pandan semèn nan. E nou vin pale ou de yon de Ayisyen ki ap travay nan sektè agrikòl an Repiblik Dominikèn. Yo di ke yo pap travay ankò. E piske yo pap travay, kisa sa vin koz? E piske yo pa vle travay, sa vin koz pwodwi yo kòmanse gate e pwodwi nesesite yo, tankou pwodwi agrikòl yo, yo kòmanse bese. Kidonk, yo resi louvri je yo. Nou pa konnen kiyès ki ba yo konsèy sa, men yo chwazi, yo pran desizyon yo pou yo kapab pa travay ansanm avèk Dominiken nan sektè agrikòl la ankò. Alò, daprè enfòmasyon ki tonbe, sa ta fè konnen ke se pa vre ke Ayisyen yo, se ale yo ale, y al pase vakans ann Ayiti avèk fanmi yo, yo poko monte. Men, pandan ti moman sa, sa vin koz yon mank de pwodwi agrikòl ke nou konnen mwen pa bezwen site. Ebyen, gou, ebyen, mèt anpil endistri nan sektè agrikòl la, yo kòmanse santi ke y ap mal pase nan moman yo oblije ale kote gouvènman, y ap fè apèl, y ap fè kontak pou yo kapab mande gouvènman sa ki pase. Men pa bliye ke chak grenn Ayisyen k ap viv nan Repiblik Dominikèn, se kè yo mare si yo pa gen papye. Pa bliye ke imigrasyon de tanzantan l ap depòte Ayisyen, sitou nan zòn kanp yo, y ap depòte Ayisyen. Pa bliye, sa kapab yon koz ki fè ke manke pwodui agrikòl nan peyi a. Pa bliye ke sektè agrikòl la li chita sou do Ayisyen. Se Ayisyen ki responsab pou travay latè, se yo menm ki pote manje sou tab prezidan, se yo menm ki pote manje sou tab menm ajan imigrasyon yo ki pa rekonèt sa, tanzantan fòk yo kapab depòte Ayisyen, ebyen Ayisyen yo kale je yo, yo pran desizyon, yo di yo pap travay ansanm avèk Dominiken nan sektè agrikòl la ankò. Yo pap travay, yo pap rete travay nan jaden ankò. Ok? Yo pa dakò. Yon dezyèm pati nan enfòmasyon an, yon lòt jèn fi tonbe anba plizyè kout kouto e fiyanse li nan depatman Nip e lapolis depoze lapat sou li. Yon lòt jèn fi arive e tonbe anba kout kouto nan men mennaj li, nan men fiyanse li nan depatman Nip. Daprè enfòmasyon ki ta tonbe, yo fè konnen ke se 6 kout kouto ke jèn fi sa li menm li resevwa. Ebyen, li resevwa 2 nan tete li, epi lòt yo se nan ponyèt li. Alò, nou pa konnen kisa ki ap pase Ayisyen konsa. Sèjousi, nou wè ke Ayisyen yo vrèman, vrèman, vrèman pèdi bon sans yo. Se krim tout lasent jounen, se asasina, se tèt chaje. Ebyen, nou toujou nan Ayiti, toujou. Nou pral pale ou de nèg 400 mawozo yo ki kontinye ap frape fò sèjousi. yo te fè yon ti poze, chèf gang 400 Mawozo ki se Lanmò 100 Jou, li kidnape ou ankò li depoze lapat sou yon polisye. Mwen pa bezwen di w kòman yo maltrete polisye sa a. Yo maltrete polisye sa a anba anpil, anpil baton, yo malanmennen l. Sa vle di nou wè nan peyi sa menm polisye pa ka jwenn sekirite. Polisye ki ta dwe la pou pwoteje e sèvi, yo pa respekte sa. Bandi san fwa ni lwa, yo chwazi pou yo kraze peyi a, pou yo fè sa yo vle nan peyi Dayiti. Alò, se la ke nou mete fen ansanm avèk enfòmasyon nou pou jodi a. Pa bliye ou menm ki nouvo ou ankò nouvèl sou chanèl sa, se chanèl pa w, Vwa Ayisyen nan Sendomeng. Pa bliye kite yon baskil like pou nou e kite yon galil kòmantè pou nou anba videyo sa. E pa bliye abòne ansanm avèk chanèl sa. Peze ti klòch notifikasyon an pou pa rate okenn notifikasyon, okenn videyo ke nou lage sou chanèl sa. Si w poko fè lapè avèk Kris, fè l kounya. Remèt Jezi vi w avan li two ta. Bondye beni w, a la pwochèn pou yon lòt seri videyo. Tchaw!